Misye te di madanm li, kòm se fanm ou ye, pran bout baton an dèyè machin nan, al regle avèk fi a k frape machin nou an. Se konsa l te ouvè pòt la, li te pran yon gwo bout baton epi l t ap rele fi a, Granmoun! Ey granmoun sanwont! Soti nan machin nan vin nou pale. Granmoun sanwont! Sòti! Mezanmi, gade kòman, gade sa k te soti nan machin nan. Gade kòman fi a soti avèk yon gwo bout zam nan men l, se lè sa a dam nan te pran pòz li pa wè. L ap rele cheri, cheri vin pran m, m pa wè. Se konsa mari a te soti, mari a di sa k gen la, ban m al rezoud. Lè miche rive, l jwenn fanm nan avèk yon zam nan men l, konsa l te pran pòz li avèg tou. Fanm nan te kanpe, l di byen vin nou rezoud. Youn pa t ka fè anyen. Se koulye a yo pran pòz yo toulède avèg, ebyen yo pran nan zam. Ou alò, e pa tout moun ou fè frekan non. Se pa tout moun ou wè nan wout la pou kouri sou li nenpòt jan. Menm si w te wè moun nan pye atè, respekte l. Respekte tout moun, e konsa w ap viv byen nan lavi w. Paske gen de fwa w panse se yon moun fou w ye, gen moun ki pi fou pase w. Lè w panse w frekant, gen moun ki pi frekant pase w. Se konsa, respekte tout moun.